M te gen yon fanm, anvan m al dòmi l toujou di, ou p ap pran anyen? Will Haiti Info. Woy! Woy, m pa t tande sa. Oh! Sa ke wè Ti Samdi di a la, fanm sa ou mèt konsidere fanm sa. Si w gen yon fanm konsa nan men w, konsidere fanm sa. Paske fanm sa li menm li gentan konnen ke si tout fwa ke ou menm ou sensè tout bon vre ansanm avèk li, li konnen se dwa l, se li menm k pou ba ou fanm. Li gentan konnen ke ou p ap al chèche deyò, se li k pou ba ou, se dwa l pou l mande w, èske ou pa pran anyen anvan ke li menm l al dòmi. Mwen raple mwen te tonbe sou yon ti videyo pandan sa fè 2 semèn, kote ke gen yon dam ki te nan yon emisyon, li menm li t ap bay yon entèvyou, kote ke li te fè konnen ke li te li nan kay avèk mari l, anvan ke li menm l al dòmi, li toujou mande mari l, èske mari l p ap pran, paske li di l konnen ke mari l sensè ansanm avèk li. Li di se dwa l, se wòl pa l la fòk li jwe l. Men konsa tou, èske w konnen gen fanm ou ka fè vi w nan kay ansanm avèk yo, ou ka fè nenpòt 5, 10 an, jiska 15 an ansanm avèk yo nan kay? Ou konnen fanm sa yo gen dwa pa janm mande w èske w p ap pran anyen? Fanm sa yo gen dwa pa janm rapwoche w pou yo ta menm mande w pase yon moman ansanm avèk yo. E menm si w pa ta ale sou yo, yo p ap janm mande w sa. Kòman w ka konsidere fanm sa yo tou ou menm? Imedyatman ke w wè w gen yon fanm konsa nan men w, mèt konsidere l. Ya paske fanm sa konnen ke se li menm ki pou ba ou, si tout fwa ke ou menm ou sensè tout bon vre. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gade videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. San ke nou pa pèdi tan, nou rantre avèk Ti Samdi k ap esplike kòman li menm, fanm li te ye nan kay ansanm avèk li a, kòman l toujou mande l èske l p ap pran anyen. Gad sa. M te gen yon fanm, anvan m al dòmi l toujou di, ou p ap pran anyen? Woy! Woy, m pa t tande sa. Oh! Sa se bon bagay li ye. Paske lè l ap dòmi li pa dakò moun leve l. Anvan l al dòmi l di mesye ou p ap pran anyen? Epi si m pa bezwen m di non. Si m bezwen m di ban m, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Konsa. Li toujou di m pral dòmi wi frè m. Ou p ap pran anyen? Will Haiti Info. Ou p ap pran mouye? Ou p ap tranpe? Poko gon swa l pral dòmi pou l pa di m pral dòmi ou p ap pran anyen? E mwen gen dwa di non m p ap pran aswè a. Demen. Ou p ap tranpe? Oswa, si pandan li di m li p ap pran anyen an, epi pandan nan nwit lan m vin santi m ta pran, kounye a m oblije pa janm dòmi, m ap siveye lè l pral pipi. Paske depi l pral pipi, depi l pral pipi, depi l pral pipi, li pa ka di m leve l nan dòmi, je l klè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Non e men e vre. M konnen. Sa wi mesye. E men li li di m anvan l al dòmi li te pale avè m klè si m p ap pran m di l non m pa ka pral leve l nan dòmi la l ap voye m anlè l pa tèt mwen kounya m osi m ap siveye si l pral.